Nan sal la, epi l di lòt yo, Men pwofesè a k ap vin. Tout moun aranje yo, sila k t ap danse, sila k t ap bay odyans, sila k t ap gad videyo, k t ap rakonte istwa, sa k t ap fè zen. Paske pwofesè potko vini, yo te pran sal la pou yo. Tout moun antre nan koki yo la. Ebyen se konsa atò, pwofesè antre. Tankou ti lèzanj, yo kanpe, yo salye pwofesè a, epi yo chita. La a pwofesè atò kòmanse bay nòt. Bèt ap tonbe. Yo kòmanse pran nòt. Y ap pran nòt. Ebyen, chak jou, nan nòt y ap bay yo, yon nòt pwofesè a te toujan ap ekri a, pa t janm gen erè. Men jou sa a, pral gon bagay estrawòdinè k pral pase nan klas la. Lòske pwofesè a pral komèt yon grenn erè nan yon kalkil li t ap fè, ebyen yo tout nèt pran bò pwofesè a, sa k tire boulèt, sa k tonbe joure, sa k tonbe blaze pwofesè a, paske pou yo plas li pa la ankò pou grenn erè sa a. Ebyen, ann nou swiv ansanm kijan anbyans lan t ap dewoule lòske pwofesè a pral pase yon leson moral anndan klas la nan jou sa. Ann nou swiv entèvansyon pwofesè a aprè erè sa l fin fè devan elèv yo ki te konpòte yo mal anvè li menm. Elèv mwen yo, koute mwen. Chak jou m te konn ap bay bon nòt, pèsòn pa janm apresye l. Nou pa t janm konn felisite m. Jodi ankò, mwen ekri 10 kalkil sou tablo a. Gen nèf ladann ki bon. Pèsòn pa felisite m. Akoz on sèl la ki pa bon. M te gentan move pwofesè tèlman m jwenn kritik. Ebyen, mwen ekri l pa espre, paske m vle montre nou yon bagay trè enpòtan jodi a. Tande. Nan mond n ap viv la, p ap janm apresye tout bon milyon bagay w ap fè chak jou yo. Men konnen ke se ti grenn erè ou komèt on lè konsa yo, y ap toujou kondane w. Men sa m ta vle di w, pa pè kritik. Lè y ap kritike w, fè kòmsi w soud ou pa tande. Lè y ap fè sin sou ou, fè kòmsi w avèg ou pa wè. Bat pou toujou pase pi wo pase kritik. Amelyore w a chak fwa. Fè plis byen. Bon kouraj nan lemonn. Apre madam nan fin pase leson moral sa a, tout moun pran konsyans. Yo leve, yo mache sou madam nan, yo ba l lamen, sila ki bo li, sila ki ekskize l, yo regrèt sa yo te fè a. Paske se vre mezanmi, yon moun pa ka fè 10 000 byen chak jou. Men, nou prèt pou nou jete l poutèt yon grenn erè l fè yon jou. Si l te konn bay nòt la byen chak jou, yon jou l ka fè erè. E lè l fè erè a, li pa t janm te ka move pwofesè pou sa. Li ka toujou yon bon pwofesè, li ka toujou bon chouchou k te konn chak jou ap bay nòt la. Wi, grenn erè nou fè chak jou a pa fè de nou menm yon animal, yon enbesil, yon nyè, yon kreten. Men non! Nou tout ka fè erè. Si Kris pa t janm fè erè, se paske l te 100% Dye. Men nou menm, nou se lòm, nou se imen, nou fèt ak erè a nan san nou. Ann pa jete yon lòt pou yon grenn erè nan plas 10 000 byen li te fè, ann ankouraje l pou byen l fè yo. Konsa, l a pran leson, l a pran kouraj lè l fè yon erè pou l korije l. Nou swete ke leson sa a, li rive lakay ou, li rive nan panse w e l ap rete nan memwa w.